M konn madanm mwen ap tande la, madanm mwen pa twò renmen lè m bay temwanyaj sa. Ou konn se fi. Men l te avè m wi, men fò m di li gen moun ki ladan l kounya pou l ka konsole. Bondye beni w. Li pa al pran kòd, li koupe tèt li, li pa al pran kòd, li pann tèt li. Paske gen kèk moman bagay la rèd, espri swisid ka monte nan tèt ou, li fè w touye tèt ou pou w al nan lanfè. Ban m konsole kèk moun. O o! Genyen yon latrin. E pa twalèt bagay, m di w latrin. Latrin, latrin. W ap ba lajan l ye a. E gen kèk moun ou wè k devan w, w ap panse l te tou rive, non. Gon wout pou pase, gon mach. Pou w ka fè konkèt la, fò w mache. E lè w ap mache, epi w ka glise. Epi, Ansanm avèk frè m yo, latrin nan li ba n pwoblèm. Li kale ravèt. Oh, fò w kouvri tout bagay. Ou pa ka twò envite moun lakay ou e ou pa ka al kot mèt kay la pou di l ou gen ravèt anvayi w paske ou pa ka peye l. M pa konnen genlè ravèt yo travèse nou y al jwenn mèt kay la, bon nou gon viktwa sou li, epi li menm li touye ravèt yo. Kounya se mouch kounya ki deklare nan kò nou. Bondye beni w wi. Lapè Bondye avè w wi. Bon lè ti mouch kale w, ou ka di w pat manje mouch? Ou ka di w pa bwè mouch? Pase mouch kale nan tout sa w genyen. E n rive nan yon moman, se nou k kite pou latrin nan, nou oblije vole n kite, paske n pat ka peye vre, yo mande n kay la, nou vole n kite. Ebyen sè m avèk frè m yo, sa m pral di nou la, se yon bagay ki tris anpil, se yon bagay ki lamantab anpil. Mwen menm m ap di yo se pou konsole w, gen moun la k ap soufri amèman. Gen jèn la k pa wè kote pou l pase men m ap di w depi w pran sak ou pran Jezi, Jezi kapab ede w, Jezi kapab kenbe men w. Nan wout la gen move pwopozisyon, nan wout la gen moun ki fè w move pwopozisyon pou ta fè lèd, pou pèdi konsekrasyon w, pou pèdi Bondye. Gen òf yo fè w, ou p ap ka sanble a Jezi. Fò w konnen w ka soufri, kenbe Jezi, w ap soti kanmenm a la glwa de Dye. Epi, lè m rive. Ansanm avèk frè m yo, m rive nan yon moman m ap fè ministè, e gen jou m rive nan biwo, kravat nan kou m etsetera, epi lè m ap tounen m pa konn kote m pral dòmi. Gad yon ekwasyon, gad yon eksperyans! Bon, mwen avèk madanm mwen, ti gason, nou oblije repliye nou kote. Lè n repliye nou, kote n repliye nou an, sè m avèk frè m yo, se de kounouk. Nan de kounouk lan, m te ekri l la a, gen nou 11 k ap dòmi ladan l. M pa fouti rive bonè legliz paske menm lè pou m al pipi se marèl pou m jwe, vole tèt, vole kò moun, vole kote, vole sesi sela pou rive kote pou pipi a paske se tankou nan prizon nou ye, penitansye. Tèlman n kwense ansanm, nou sere ansanm. Hey! Bondye beni nou wi. Lapè Bondye avè w wi. Ok. Mèt di w toujou. M ap di w toujou. W ap jwe marèl pou kale. Ou te mèt leve a 4 è di maten pou prepare legliz ou, fò w an reta kanmenm. Paske afòs ke w ap jwe marèl pou pran yon chemiz, jwe marèl pou pran yon kravat, jwe marèl, paske si w kite l deyò lapli ka mouye l, jwe marèl pou fè yon bagay etsetera. Lè w ap ouvri pòt se prekosyon pou pran, pou van pa bat moun atè, pou n kola pòt etsetera. On sèvitè Bondye, ou konn preche 50 moun konvèti. Ou konn preche 70 moun konvèti epi w pa gen kote pou dòmi. Hey! A bon! Wout la pa fasil. Mwen di w aprè mesaj sa pou nou wè èske Jezi ap jwenn moun la. Èske Jezi ap jwenn moun pou ranmase soufrans, ou gon paj soufrans nan men w epi w di Jezi, m soufri, kounye a m sanble avè w. Bon gen moun la ki prèske fèmen radyo a paske yo di mwen menm soufrans sa li fè pati de vi ministeryèl la, li fè pati de vi kretyen an. Epi nou son ti kabann, timoun nan pat voye w fè l. Dèfwa mwen ak madanm nan nou kwense, gen se dèfwa se an koub nou kouche, nou kwaze an koub, m pran yon kwen, madanm nan pran yon kwen pou n bay timoun nan yon ti kote pou l vire kò l. Lè w leve, ou mache tankou S. Tèlman w te dòmi plwaye. Wa di son fèsè so w ye. Ou leve, ou la, ou benyen, w ale. Gen kèk moman m santi m pa bon. M oblije kite ti kabann nan pou madanm m avèk timoun nan, m al dòmi nan lakou a. E lè lapli bare w, se nan twalèt la pou w fè nwit la. Fè nwit lan nan twalèt la. M pa konn konbyen moun ki prè pou l fè yon dòmi nan twalèt pou Jezi. Ou ka fè lèd pou gen lajan. Kòmsi m pa t ka fè yon soti. M pa t ka fè yon lòt bagay pou m te soti nan sa m ye a, e pa vre? Men m ap tann je. M al lekòl, m avoka, m gen diplòm, fè demach, dosye bloke, CV pa mache, biznis pa mache, anyen pa mache, ministè. Ou prè? Ou prè pou monte bourik la avèk Jezi? A, moun p ap reponn la. Bon, Jezi, mwen menm, mwen menm, m te monte l. Yo p ap reponn, yo p ap reponn, yo p ap reponn. Mezanmi, bon, si moun k ap tande m yo nan radyo te ka, èske w prè pou sanble a Jezi? Paske sa se yon gwo tèm ki la a. Men èske n prè pou nou soti? Èske n prè pou n chaje kwa pou n pote l? Gen moun se yon maladi k ap fè l lagè. Gon moun li malad. Gon moun gade se desepsyon li pa ka jwenn travay. Gen moun se nan inivèsite a li ta renmen antre. Gen moun se lekòl la. Gen moun se deyò yo mete l depi l fin konvèti. Gade se anba pon l ap dòmi. Li pa ka jwenn medikaman. Gade li imilye. Hey! Èske w prè pou fè wout la? Èske w prè pou chaje kwa a? Kwa a li lou anpil. Lè w anba l w ap tranble, w ap sye. Se sekou Bondye ki pou fè w pa kouri sèlman. Hey! Gade, gen kèk moman m konn santi kranp ap touye m. Se lamontay wi m al fè yon dòmi, m a detire pye m. Gen moman w al nan vèy de nwi fòse, paske ou pa ka jwenn kote pou dòmi, ou pa ka detire, w ap veye. Lè yo voye moun al dòmi, w ap fè yon somèy, paske sa kokiye w ap dòmi. Èske w prè? Èske w prè pou w avanse? Èske w prè? Hey! Gade! Gon nivo w ap brize. Moun ou ta kapab ede, moun ou fè klas pase l, moun ou gen nivo pase l, e li k ap pase w nan tenten. E li menm, gade, l ap fè w lasisin avèk yon 10 goud, l ap fè w lasisin a yon 50 goud. E menm travay, ou te ka pran l pou l travay avè w. Men se wout la k konsa, se wout la k difisil konsa, se klas la, se brizman, se sanble. Ou bezwen sanble a Jezi. Jezi te ka efase nèg ki te devan l yo. Jezi te ka fini a nèg k ap matirize l yo. Men l aksepte pran soufrans lan pou l ka sove limanite. E bagay la konsa. Bon, bon, gade. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Bon, m te konn sèvi a bon ti pat. Pat dantifris. Jodi a la m bwose dan m a bon ti pat. Te gen bon ti pat m pote nan valiz. E pastè te kite bon ti pat pou mwen tou wè. Ti bon ti pat kwaze a bon ti pat. Amèn. Èske, amèn. Ban m di w sa k te rive m nan brizman m nan. M rive yon moman nan brizman m nan. M pa konn depi ki jou m jwenn pat pou m bwose dan m. Dan m vin jòn. Wa di se joumou premye janvye. Bondye beni w. Èske w vle? Èske w vle? M te di w se lè m fin preche mesaj sa pou m konnen si gen moun ki vle sa ba Jezi la. Gen moun se plenn y ap plenn. Tande. Se veye m veye madanm mwen, m pran kouch sann dife pou m bwose dan m. E m rann mwen kont si m kontinye al legliz santi fò, jan m santi fò sa, m ka chita nan yon ban epi yo leve kote m paske m santi m santi fò a distans. Sa sann dife m benyen, menm savon lave m pa ka jwenn pou m benyen. Gade, Bondye beni w wi. Lapè Bondye avè w wi. Gade, gon jou swa. Gade, nan zòn bò lakay la, depi ti gason an fè yon kriye pwolonje, tout moun konnen grangou l grangou. Gon aprè midi, ti gason an mande m ji m pa genyen. Mande m lèt m pa genyen. Dlo sikre m pa genyen. Pa gen anyen l mande m mwen gen. E m tèlman fè dèt, madanm mwen tèlman fè kredi, nou pa ka al frape pòt ankò nan vwazinaj. Se yon dam ki te bò lakay la, madanm nan al kote l, li fè l al fè yon kredi pou nou sou non pa dam nan. Pou l pote yon bagay vini pou n bay timoun nan pandan n nan ministè a. Avèk tout diplòm, tout papye nan valiz, CV ap depoze, fè kontak, etsetera. Pa gon moun ki konprann nou. Malè avèk ou. Mwen di w konsa, e pa moun nan pou modi, e pa moun pou pale mal, se pa moun nan k konsa, se Bondye k fèmen kè l menm pou w kapab pase klas la. E Bondye k bare w menm pou w kapab pase klas la. Ou pa bezwen fè priyè madichon dèyè l. Kèlkeswa sa w fè, li p ap reponn ou. Kèlkeswa apèl ou fè, li p ap reponn ou. Se wout ou a k konsa, se klas la k konsa, e pòt la k fèmen pou w ka brize. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Lè m nan seminè la, m nan seminè la m ap etidye, depi m manyen dosye yon moun, menm kan l t ap mache, l bloke. Paske m pa la pou m trete dosye. Men kat la nan pòch mwen la. Dosye a gen dwa fasil depi m manyen l, li bloke pou m antrave. Pandan ke ou pa ka jwenn lajan. Ou gen madanm, ou gen pitit. Pandan m nan seminè la avèk tout diplòm mwen yo, avoka, sesi, sela, etsetera, pi gwo djòb mwen jwenn nan seminè a, se netwaye twalèt, bale twalèt, netwaye chapèl, bale chapèl, netwaye lakou, bale lakou. Èske w prè pou bagay sa yo? Èske w prè? Gen moun ki te konnen w, gen moun ki konnen w, gen moun ki wè w, gen moun ki pale, gen moun ki kritike. Men, ou ta bezwen konnen tou, a moun ki depoze plis, a moun ki remèt plis, a moun ki depouye yo, a moun ki pran anpil desepsyon, a moun ki pran anpil imilyasyon, lè Bondye ap leve w, li leve w pi wo tou a la glwa de Dye. Lè w kite gran pou Bondye, lè l ap ba ou, l ba ou gran. Lè l ap restitiye w, l restitiye w gran a la glwa de Dye. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Yon jou m leve, epi m gad madanm nan, m gad ti gason an, m gade m, mwen di si m rete nan kay sa la nou tout ap mouri. Paske bagay la rèd pou nou. Bondye beni w wi. Li di ke nan kantik la, Christ donne grâce et gloire pour le suivre pas à pas. Se pa sa ou te fou deja wi. Gen moun ki la gen bagay lap pase li ta kouri deja wi. Se paske gon priyè ki fèt sou lavi li. E paske Bondye ap veye sou lavi w ki fè w pa kouri deja. Gen moun ki gen manje a, manje kwaza manje, li pap ka manje non, paske sa lap viv la, li pa fouti gen manje, estoma l tou bouche. M pran lari avèk Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours, le secours me vient de l'Éternel. M tankou moun fou nan lari, m pase ri Pave, m pase ri Kapwa, m pase, m ap mache, m avni N, je lève mes yeux, m avni Christophe, je lève mes yeux, m ap je lève mes yeux nan kè m, m ap veye ki kote pou m jwenn yon bwat lèt pou m bay ti gason m nan. Nan brizman an wi. Bondye beni w wi. Nan brizman an wi. Ou la? Nan brizman an wi. M chèche, m chèche, m kriye, m chèche, m priye, m ap gade, etsetera. O o! M priye, m priye, m priye, m priye, m priye, m priye. Moun swè, m swe nan lari a. Priye, m ap priye konsa. E mwen m ap tounen vre, m pa jwenn anyen. A m priye pi rèd. M priye, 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 m priye. Lè m ap retounen, moun sa avni Christophe. Il suffit d'être accompagné. La radio TV La La TV La votre choix idéal et référentiel. Ki bò kou siperyè dè kont lan, l ap soti fache, li parèt sou mwen, li di m, pastè, Dat mwen pa wè w, ou pa gen kòb machin? Bon jan m swe a. A, si m pa di l anyen la, m panse m ap peche. M di, sèvitè, m pa gen kòb machin non. E si l pa t di m sa, m pa t ap mande l anyen. Paske yo di w gen kèk moman w al fè yon saf, epi w al gen yon pwoblèm, talè w al double klas la. Gen kèk klas frè m se pran l jan l ye a. Matyè yo difisil, pwofesè yo egzijan, dèfwa moun ou t an pè avè l leve kont ou. E klas la k konsa. Epi misye ban mwen 300 goud, m pa janm bliye sa. M pran 300 goud la, m plonje a pye mache Salomon. M achte yon ti bwat lèt pou 250 goud. M monte a pye lakay mwen avèk 50 goud la pou m pote pou yo fè manje pou timoun nan. Mwen avèk madanm mwen n a dòmi konsa. Bondye beni w wi. Lapè Bondye avè w wi. Ou la? Ou vle sanble a Jezi sa? Gen Jezi lò, gen Jezi lansan, sakrifikatè, gen Jezi k wa. Men èske w prè pou sanble avèk Jezi k t ap soufri a, Jezi k t ap pran baton an, Jezi k t ap pran souflèt la, Jezi yo t ap choute a, Jezi yo t ap imilye a, Jezi yo t ap bat la, Jezi sòlda women t ap matirize a? Èske w prè pou sanble ak Jezi sa a? Hey, gen moun ki nan yon maladi la l modi Bondye, ou dwe repanti. Paske Jòb li menm te di, Letènèl m'a donné, Letènèl m'a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. Fò w konnen ke, gade, gen kèk moman, fò w pase nan founèz la kanmenm. Menm kan w te gen kontak, menm kan wa te renmen w, moun te renmen w, depi Bondye vle, e nan founèz la pou w pase, ke w vle, ke w pa vle, w ap pase kanmenm. Gade, wa a te zanmi Danyèl wi, wa a te renmen Danyèl wi. Men wout Danyèl te trase pou l pase nan fòs o lyon an, fò l te pase kanmenm. Ou kapab nan sonj ou, ou wè w aletranje, ou kapab nan sonj ou, ou wè w nan chato, ou kapab nan pwomès la, ou wè gen machin, nan pwomès la gen relasyon, men Bondye pa t ba w tout bagay la, gon kote pou pase, fò w pase nan fòs o lyon an, fò w pase nan founèz la, fò w pase nan labou a, fò w pase nan fatra a, fò w pase nan desepsyon an, pou w kapab rantre Kanaran, fòk gen dezè. Otè a di sa wi, se desizyon l pou l antre Kanaran. Men l konnen fò l pase dezè a. Menm si sab la cho anba pye l, desizyon l se pou l antre. M ap kanpe la. N ap gen yon lòt mesaj ankò demen swa si Dye le veut. Nou pa konkli, nou kanpe la. Paske chak vèsè yo te gen yon mesaj ladan l. An giz de konklizyon, m ap envite chak kretyen k ap soufri, chak kretyen k ap fè yon klas, chak kretyen k sou wout la, chak kretyen k sou ban lavi a, ki nan yon ban, sou ban Jezi a, k ap pran fòmasyon, pa touye tèt ou, pa kouri, pa kraze, pa brize. Gade, se wout la k konsa, se konsa l ye, pa dekouraje. Okontrè, lè w pa priye, w ap dezespere. Lè w pa chèche Bondye, w ap dezespere. Lè w plonje nan dezolasyon, w ap dezespere. Ou p ap fè tout tan w la. Ou p ap rete pou toutan la. Se pase w ap pase. Se sou yon pon ke w ye. Ou pa ka rete sou pon an. Se travèse w ap travèse. Ou gen pou w retounen vin temwanye. Ou gen pou w retounen bay Bondye glwa. Gen moun ki la, ki pral wont Bondye pou jan l ap soufri. Li konn priye mal, li konn chante mal, li konn repwoche Bondye. Men Bondye pral fè yon bagay. Bondye pral chanje, alelouya, livè an ete. Bondye pral chanje bagay yo. Li pral chanje tan yo. Li pral chanje sikonstans yo. Li di, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, les grands de son peuple. Ou mèt kòmanse prepare w, ou mèt kòmanse ranje kò w. Bagay la p ap rete konsa. Fòk sa chanje. Gon jou k ap rive, gon van k pou vante, gon lapli k pou tonbe, gon plant ki pou leve. Fòk bagay yo chanje. Ou menm y ap repouse a, yo gen pou y al chèche w. Ou menm yo efase nimewo telefòn ou, yo gen pou y al chèche nimewo telefòn ou pou yo rele w. Lè Bondye leve w, y ap rele w. Lè Bondye leve w, y ap rele w. Lè w chanje klas, l ap rele w. Lè w ap gradye, lè tòj la sou ou, w ap antre pou resevwa rekonpans. Yo gen pou bezwen w. Bondye pa konn manje kouraj moun. Lè w swe pou Bondye, li chanje chemiz pou ou. Ou mèt kontan, ou mèt aklame Bondye, ou mèt di Bondye mèsi. Bagay la, li p ap rete konsa. Ke Bondye beni w.